Nan lavi, chak aksyon ou poze li gen yon konsekans. Men, bat pou konsekans pa w la pa tounen yon frèt pou ou demen. Sitou nèg k ap mache blofe fi, k ap bay pitit ki p ap okipe. Sa souvan koze yon relasyon frè ak sè oubyen relasyon papa ak pitit. Jèn fi tou ki p ap tande paran yo epi ki pral tonbe nan twou pi devan. Nou pral swiv La conséquence de l'amour. Sa w panse, m ap desann epi tou, ou menm m ap kite w pou wè kòman ti plezi a ye, m ap fè yon ti vire tou piti. Pa al fò, pa al fò. M pa pral fò. Ay! Ok, m bon, ok, m bon, m bon. Non, non, m wè mwen k ap vire. Non, m bon, ah, anmwe! Anmwe, anmwe! Sa m bay, non, m ap fè w kite sou m. M ap fè w kite sou m. E pa granmoun. E pa granmoun, wi. E pa granmoun, e granmoun yo pa pran wòl granmoun. Li di m tèlman renmen w fanm. Pa vin pale m de bagay sa yo la non. Paske mwen menm pitit la, ki laj Peter genyen pou m ta gentan lage l nan renmen granm maten sa? Bon m di w. Menm ke nou te pase nan yon sitiyasyon, pitit la pa ka pase nan menm sitiyasyon an tou. Sa vle di ou dakò, ou aksepte pou granm maten sa pou ta wè pitit la vin mennen yon fanm devan pòt la? Se pa aksepte m aksepte, men Si ke l ka vin pale avè nou, fò nou ka tande l. Men tankou ou menm, lajan nou depanse nan pitit sa, pou lajan m konnen m depanse, pou redi m konnen m redi nan pitit sa, kounya granm maten sa la, pitit la poko menm regle anyen menm pou kounya m pral lage l nan afè fanm. Se pa lage. Pa di l pa pran fanm, men e pa kounya la. Ou pa menm bezwen vin pale pawòl sa yo ansanm avè m. Ou pa, pitit la poko nan afè fanm menm kounya. Anmwey! Woy! M pa ka desann! Woy! Anmwey! Ya, ret la, ret la, ban m kanpe pou, ban m kanpe pou. Ay nou! Ban m kanpe pou. Yon ti vòlè! Fout kanpe ba li ban mwen! Konn efè malfèktè. Woy! Anmwey! Woy! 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 Bon, dèske pitit la vin kote nou, e pa kote nou, li vin kote m. Paske li gentan konnen ou menm, si l al di w sa, ou p ap dakò. Paske ou konnen e mwen ki gason. Li oblije vin kote m, li vin rakonte m bagay yo, mwen, m eseye di w sa. Paske ou konnen majorite yon timoun, depi l gen 18 an, nan peyi blan, li ka pran responsablite jan l vle. A di kounya la, se kote w pou l te vini avèk pawòl sa. Mwen menm li pa t ap ka vin kote m avèk pawòl sa. Paske l konnen se ou menm k ap sitire l. Sa vle di l ap swiv ou, se sa k fè m di w konsa, gen de bagay w ap fè ansanm avè m nan kay la la, timoun nan ap wè l. Se sa m di w. Kounya la, ou pa wè se kote w li vini a pawòl sa, mwen menm li pa ka vin kote m avè l. Vòlè! Lè l fout! Vòlè se pa poul konsa l fout! Fout! Fout vòlè rache konsa! M ta fè w kite manje timoun. Ok, pou l tande l, men pa bliye li gen 24 an, èske w vle l fè yon bagay kòmsi deyò pou nou pa konn sa e apre pou n ap vin konn sa? Kòman pou l fè yon bagay? Mwen m alèz avèk pitit la wi. Kòman pou l gen de bagay li mwen menm li konnen mwen menm m pap pran yo nan men l kounya pou l ta vin di m yo men mwen menm pa vle m pa vle l renmen men l poko pare pou sa. Wi ok pa gen pwoblèm m pral chache jwenn avè l pita m ap pale avè l m ap eseye pale avè l kòm m gentan konnen w pral move sou li men eseye konprann ou tou ok. Mwen menm se pa konprann m pa konprann mwen menm li pa ka vin kote m avèk pawòl sa pawòl sa ou pa menm bezwen pale l ansanm avè m. Ann ale paske m wè w move. Ebyen ok bon ou konnen m pap pran pawòl sa. Dakò. On ti vòlè! mal ou fè w ap peye. Granmoun! W ap jwenn avèk zo, tande. W ap pran bagay ankò? Vouzan! Ak bay ou a! M pèdi yon kay mwen wi. Woy! Granmoun! Gèt mare nou! M t ap jere w la. M pa ka pa gen manzè vre non. Gade kouzin mwen, sa k ap fèt? Anfòm. M pa tande w menm. Ah, m la. Oh, m la. M la. Ah, m sove sou mwen, m la. M pran yon kout pran lari la. Tèt chaje, ou konnen m pa renmen madanm nan. Ou konnen l gen tansyon. Ah, tansyon. Tansyon pa tansyon, m pa ka ret la, m fèmen anndan yon kay. Ou konprann? E ou k tifi kay la, e ou k ti gason kay la. Pou jan madanm sa ap pale, gen lè w ap ka fè. E ou menm, kòman ou fè kite tonton w pran lari la? Jan li pran sa gen mès. M sou li la. Ou pa wè l ba li la. Kote a gen mès vre, gen moun k ap bay pwoblèm. M gen, bon mwen menm, menm nan dòmi m ye m toujou wè l ap fè bri a sou mwen. An palan de sa, m te byen bezwen. Antouka, jan m ap gade w la, jan m wè w ap limen la, ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ah, se pa granmoun sa. Hey! M konnen sa k te pase w deja, m konnen jan bagay yo te pase oparavan, men sa pa vle di depi tan an ou pa gen mennaj. Ou kwè nan sa w ap di a? Granmoun sa pitit, rad sa yo sou mwen ka yon zanmi m pase m mete yo. Ah non, la, w ap fè dezòd. M retire rad long nan sou mwen. Non, m ap dakò avè w, w ap fè dezòd. Ou pa gen dwa kòmsi ap kite lakay ou, w ap pase kay zanmi pou w ap pran rad pou mete, w ap fè dezòd. M wont, rad papa m ap di m pou m mete. Li ban m men ki rad pou m mete. Si telefòn mwen sone se li pou m resevwa apèl la. Anfen, bon menm nan wout ansanm ak papa m yo salye m se li k pou reponn salitasyon an. Tèt chaje. Bon, wa sezi pitit. Bon, sa m gen pou m di w la, li trè enpòtan. Ou wè w ban m manti. Ou wè mwen m pa nan manti avè w. M pa nan manti avè w. Ou wè tankou m kanpe la, se kote yon ti gengenn m pral la, ou wè m fè yon ti kanpe la epitou m wè w ap vini m tou oblije ret tann. Depi m wè w la, m gentan si m gentan sispèk ou. Bon m di w byen. Ay mwen sove w sove. Bon m di w byen. M gon zanmi m ki rele Jackson. Li di m li, kòman m ka di, ap koze avè w oubyen li renmen avè w. M pa konnen, ban m youn nan vèsyon yo, kisa w panse de sa? Jackson? Wi, Jackson. Li di w li renmen avè m, sa? Wi, li di li renmen avè w, bagay sa yo. Kòm e zanmi m li ye, mwen m wè misye se yon bon nèg, li vin kesyone w. Ou wè l se yon bon moun? Yon bon moun, bagay sa yo. Wi, l konn pale avè m. Ok, men ou gen yon zye pou li kanmenm. Ou konnen m ap fè pridans, men m renmen l kanmenm. Bon, m konnen pa rapò a sa k te pase w oblije pridan, men m wè misye se yon bon nèg, li zanmi m depi lontan, m pa wè l pou yon move moun. M panse si w ta ka ba l yon chans, li t ap bon. Ba l chans lan se youn, men se mennen l devan paran m nan. E sa k pwoblèm nan. Non, depi w gentan fin renmen avè l, gen tout taktik ou pral anplwaye pou mennen l lakay paran w. M panse tonton m ap tande sa yo, l ap asèpte kanmenm. Ou konprann? Mwen menm m ap pale, pral pale a matant mwen tou, pou m wè si matant mwen te ka parèt anfas paske mwen menm, se pa pou manti kouzen. Pa gen pwoblèm, m panse si papa m ta konn sa tou, tout bagay sa yo, bon. Si papa m konn sa tou, l ap kesyone w, tout bagay sa yo, ou konnen men, ou pa ka ret an kachèt a moun nan, si w renmen moun nan, moun nan renmen w, m panse nou ka fè yon vi. Ou konprann? E sa, se pa petèt sa ki te pase a. Dayè kouzen, e nan lavi a gen sa. Kòman w fè yon moun ap viv li mouri? Ou konprann? Gen de moun ki konn marye, yo marye, maryaj kraze. Wi, konsa tou. Tout sa rive. Tout bagay nan vi a. Enben sa k fè m di w sa, pa gen pwoblèm kouz. M te byen kontan wè w la, mwen menm, m pral sou plas sa la, m pral rankontre yon moun la. Mwen pa pran anpil tan non, m pral sèlman vire, m pral pran rad mwen. Bon, si m te ka kwaze ak Jackson, m t ap kontan. Antouka, m konnen, men fè pridan tande. Si m te ka kwaze avè l sou pwomnad sa, mwen m wè l tèlman sexy konsa. Nan men, pa gen pwoblèm, anben m ap lage. M panse n ap kwaze ankò. Salye tonton m mwen. M ap fè sa. Ah, m ap ka di l dewo. M ap ka di l koze sa. M ap di l nan telefòn ou te ekri m. Ou mèt salye l mwen. Ah men ok. Dakò. Ale kouz. Dakò.